M santi m lib wi. M santi pye m lejè. Mesye, gade kote m manke antrave avèk yon malèt mesye. Malgre sa m gentan pran anpil kou wi. Men gras a Ricky, nan soumoun li l kouri al foure men l ay fout m fout kite malèt la nan men l. Kounye a la, se bra l ap pran la. Anhan, kounye a se bra m ap pran. Enben men m pot malèt ou tounen ba ou frè m. Yo, Bibi, men malèt ou men. Bibi ret tann mwen men, Bibi kanpe. Bibi! Bibi wi! Ou kache, Bibi! Kèt! Kot misye fè la, mesye? Oke, oke, oke. Ou mèt kache, ou mèt kache. Pa gen pwoblèm, m konn sa m pral fè. Bonswa wi chèf la. Bonswa pitit gason m, kòman m ka ede w? Eskize m wi kòmandan, se pandan m ap pase wi, pandan m ap pase epi m jwenn malèt sa. Alò, m pa t vle kenbe l nan men m, epi m di ban m pote l bay lapolis, petèt lapolis a konnen kisa l a fè avè l. Pa gen pwoblèm non piti, Devwa nou nan lapolis la se pwoteje e sèvi. N ap resevwa l nan men w. E, an pasan piti, èske w te ouvè l deja? Ou te wè sa k ladan l? Wi, m te ouvè l wi kòmandan. Se kòb wi ki gen ladan l. Waw! Felisitasyon pitit gason m. W ap fè yon bon moun wi. W ap fè yon bon moun. Se moun tankou w peyi a bezwen. Wi. W ap fè yon bon moun, w ap fè yon gran sitwayen demen. Felisitasyon ankò paske se pa tout moun non k ap fè rankont sa epi k ap pote l bay lapolis. Se kòman w rele? Ki kote w rete? Kòmandan, non pa m se Ricky. M rete pi ba a, pi ba nan ti bouk la anba. Nenpòt moun ou mande pou kay Ricky, y ap moutre w kay mwen kòmandan. Oke Ricky, lapolis ap di w mèsi paske w aksepte kolabore avè l. Ansanm ansanm ak lapolis, n ap bati yon lòt Ayiti. N ap remete peyi a kanpe. Wè malèt sa a, m p ap menm ouvè l menm. M pral pote l ale pou yo mete l an lye si, dekwa si mèt li ta vin reklame l pou li kapab jwenn li. Mèsi ankò yn fwa Ricky paske ou aksepte kolabore avèk lapolis. Mèsi anpil pitit gason m, ou mèt ale. Ou kwè sa piti a sot di yo la se vre? Antoulèka, ban m gade m wè. Manman! Gade lajan, gade lajan, gade lajan! Wi fout! Kyèt! Rete! Premye fwa m wè tout kòb sa yo wi. Premye fwa m kenbe tout kòb sa yo nan men m wi mesye. Rete! A! En en! M p ap pran tout pil lajan sa yo pou m mennen yo ale bay komisè a non. O! Pou m ta rantre nan komisarya ak tout lajan sa yo? Enben, kana m ye. Ye, de men anlè. O! O! Way! Anmwey! De men anlè! O! Gadon tenten mesye, epa lajan an pat bon. Kèt! Piti a fè m pran kou wi. Pran kou wi. Sa m ta fè la? Ok. Kòm m gentan fin resevwa l, bon m pote l al nan baz. Bon m pote l al nan komisarya. DG, DG, pandan m te sou pòs talè a, m resevwa malèt sa a nan men yon bon sitwayen konsekan wi. Alò, mennen l nan komisarya a pou nou fè lèswit nesesè. Men ni. Èske w te ouvè l deja? Ou wè sa k ladan l? Non DG, m potko ouvè l non. Oke, byen jwe. Pou plis sekirite ak pridans, m pral ouvri l yon kote apa. Apre sa m ap vin di w sa m wè ladan l. Ah! Woy! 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 Anmwey! Woy! Woy! Anmwey! Kote w kontra malèt sa? Kiyès ki ba w malèt sa? Antoulèka m pa bezwen konnen. Ou wè malèt sa? Rapid! Pote l tounen bay mèt li. Epi fè m pa wè malèt sa devan je m la. M gentan pa ka gade l ankò la. O! Konsa menm kòmandan? Menm di w pa di m kisa w wè nan malèt la. Lè fini ankò. Sa w te gen nan w t ap rele konsa kòmandan? Gade de ka mesye, kòmandan misye pase lòd pou l pote yon malèt retounen epi l ap replike. Talè m pa fè de bal nan bouda w la.